Jounen samdi 25 novanm 2023, e madanm sa a se yon mère de famille, li sòti nan nevyèm section des Palmes, li vini nan radyo Préférence FM. Jèn fi sa w ap gade la, se pitit li, li rele Dacheline Rosier. Li gen 20, konbyen, ki laj li? 29 an. Li gen 29 an. Li te kite Tigwav, li t ale Pòtoprens jedi. Li te gen randevou avèk yon moun li te rankontre sou rezo sosyo yo e ke moun sa refere l ak yon pastè. Epi yo voye vin chache l sou Channmas, se la l te gen randevou an. Yo kidnape l. Manman an pase vin denonse sa sou Radyo Préférence FM. Dacheline Rosier se moun Tigwav, moun Lèpalm. Wi. Nou pral tande manman an, non sèlman li pral di non li, li pral di nou nan ki sikonstans Dacheline Rosier kidnape. Non pa w madam? Non pa m se Pierre Marilène. Ou abite? M abite nevyèm Palm. E Dacheline Rosier se pitit ou? Wi, li se pitit mwen, li abite Gaston. Gaston Tigwav? Wi. Se premyè pitit ou? Dezyèm pitit mwen. Ok. Di nan ki sikonstans yo kidnape Dacheline Rosier? Nan sikonstans yo kidnape Dacheline Rosier, se mesye Walner. Non, nou pa, wè radyo sa, pa gen mesye, non moun nou site. Se Walner. Kòman? Wadner Meris. Wagner Meris. Wadner Meris. Wagner Wi. Meris. Wadner Meris ki ba li Luma Vital. Pastè Luma. Pastè Luma Vital. Kote li te rankontre Wagner Meris lan? Sou telefòn. Ah, sou Facebook? Sou Facebook. Ki nimewo Wagner sa? Nimewo Wagner Meris la se 602 742 96 87. Yo fè rankont sa sou Facebook, sou rezo sosyo yo? Sou rezo sosyo. Ok. Ki nimewo l? Nimewo l se 602 742 96 87. Li te gen yon relasyon santimantal avèk li? Wi. Ok. Wi, kounya kisa Wagner sa fè? Wadner ba li Pastè Luma Vital kòm ajans kòm ajans ki pou regle papye pou li. Pou l pati? Pou l pati. E ki vrè non pastè a? Ok, vrè non pastè a, jan n ap konstate l la, se yon sèten de Luma Vital ki gen yon nimewo ki se 33. Telefòn? Wi, ki gen yon nimewo telefòn ki se 33 71 93 72. Wi. Kontinye non madam. Wi. Pastè, li te ba l pastè Luma Vital pou ajans li pou regle papye pou li pou l sòti. Pou l pati? Pou l pati. Epi kounye la, jedi, li kite lakay li. Li kite Tigwav? Li kite Tigwav dan lè 2 zè, li rantre Pòtoprens. E men zòn 7 è di swa n ap kominike avè l. Epi kounye a, avèk Dacheline Rosier. Epi kounye a, dan lè zòn 8 è, lè nou rele l kounye a, li pa an liy. Pandan m wè l pa an liy, mwen gen yon lòt demwazèl, mwen rele demwazèl la, mwen di, Clémy, mwen pa wè Dacheline Rosier an liy non. Li di manman, mwen fè sa tou, mwen pa wè l an liy. Epi nou fon ti rete. Nou kontinye rele l toujou, nou kontinye rele l. Nou kontinye rele Dacheline Rosier. Lè m kontinye rele Dacheline Rosier, kounye a, repons mwen jwenn, se yon lòt moun ki pran telefòn nan, li di m kiyès moun sa a. Mwen di l mwen vle pale avèk Dacheline Rosier. Li di, an, Dacheline Rosier, ki Dacheline Rosier sa a? Ebyen, li nan men nou avèk tout telefòn nan. Epi kounye a, pandan l di sa, mwen m bay vag. Epi kounye a, mwen retounen, mwen rele pastè Luma Vital. Lè m rele pastè Luma Vital, li di m konsa se yon pitit gason l li te voye al chèche Dacheline Rosier. Ki kote menm? Channmas. Epi kounye a, mwen di, o, e se yon pitit gason w te voye al chèche l, Ebyen ok men mwen rele l se yon lòt moun men li banm repons li dim li nan menn avèk tout telefòn nan. Epi, lè nou retounen rele pastè Luma Vital ankò, li refize apèl la. Sou ki nimewo nou te rele l? M rele l sou 33 71 93 72. E lè l, pandan l refize apèl la, epi kounye a mwen fè yon ti kanpe, m pa rele l ankò. Epi kounye a m ale sou liy nan avèk Dacleny Rosier, epi nou rele l ansanm. Pandan nou rele l ansanm, lè l vin pran apèl la, mwen di pastè Luma Vital konsa, e apa mwen rele Dachline Rosier, se yon lòt moun ki pran telefòn nan, li di li nan men l avèk tout telefòn nan. Kòman sa? Li di m konsa, Kiyès li, pastè? E pastè Luma Vital di m konsa, ebyen, depi w wè se yon lòt moun ki pran telefòn nan, ebyen se kòb pou genyen wi kounye a pou w jwenn pitit ou a. Pou w jwenn Dachline Rosier. Ebyen, se yon konplo. E Wagner, Wagner Mérissa? E Wagner Mérissa, èske nou pa rele l sou WhatsApp? Pandan apre sa, Cleny Rosier rele Wadner Mérice, li di, kounye a li pran pwòz, li ap kriye, li ap fè yon bann bagay nou pa ka konprann, li di apre l ap rele nou, nou pa jwenn apèl li. Enben, Dachline Rosier pran nan kout pa konprann. Wi, li pran nan yon kout pa konprann. Li pran nan fo dyaspora. Bon, efektivman, mwen menm, sa m ap di, fòk medam yo pridan. Nan rankontre a moun sou Facebook, sou rezo sosyo, m konnen sitiyasyon peyi a, li pa fasil vrèman, li pa klè. Men nou menm Tigwav, de konsè a komisè di gouvèneman, lapolis, n ap fè tout efò, tout notab, tout sitwayen ki nan komin nan, otorite jidisyè, e klame piblik la osi, n ap fè tout efò e nou goumen arach pye pou lakay nou pa tounen zòn de non dwa. Non, sètadi ke n ap di pou ravisè yo, sa w ap mande ak ravisè yo? M ap mande pou ravisè yo bay Dachline Rosier yon chans pou mwen. Paske se yon pòv Konbyen kòb yo te mande w? malere Konbyen kòb yo mande w? Konbyen kòb yo te mande w? Lè yo rele m a 11 è yè maten, yo mande m 200 mil, 200 milyon dola. 200 milyon dola. Wi, 200 milyon dola. Ki dola sa? Ayisyen. Ayisyen? Yo mande m. 200 milyon dola ayisyen. Epi kounye a, lè m di yo konsa, se yon pòv mwen ye. Se charite m ap mande pou m bay timoun yo manje. Se grenn zorèy si ak grenn chadèk m ap plote nan mache Seradòt pou m wè si m te ka bay timoun yo manje. Mwen pa genyen anyen, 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 anyen nan men m ditou, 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 ditou. Li di m, li di m konsa, se dènyè jou an, se jodi an. Ki li di w sa? Ravisè yo. Ravisè yo. Li di m konsa, dènyè jou an, se jodi an, pou mwen pote 200 mil dola vini, 200 milyon dola vini jodi a. Si m pa pote l vini jodi an, y al moutre l ki kote simityè ye, y al moutre Dachline Rosier ki kote simityè ye, ki kote touye, pou yo touye l mete. Donk, li viktim de yon moun rankontre li sou Facebook, sou rezo sosyo. Wi. Moun nan refere l yon lòt kòmkwa l ap mennen l nan ajans vwayaj pou al regle papye pou li. Wi. Kounye a la yo tou kidnape l. Yo tou kidnape l. Top Info Live ap ba w bon jan enfòmasyon ke w ka fè konfyans.